m kite yon jou. M pa santi m te ka fè non, men m oblije paske m pa gen anyen non m pral vann non. Oh, oh, Daily. Mami. Oh, gentan leve. Wi, mami, m gentan leve. Ok, m pral met, m pral chanje m la paske m pral fè yon ti sòti. M dakò, mami. Ou bèl wi, mami. Mèsi, cheri. Mami, ou genlè ap pati, w ap kite anyen. E bagay m pral dèyè pou ou, kòkòt. M ap vini. Anben ok, mami, fè pridan wi. Dakò, cheri. Oh Bondye, fè sa manman m al dèyè al jwenn li non Bondye. Si manman m pa jwenn li la, gade kote m ap ret pran kou. Oh oh, ou pa alèz non? Oh oh, tankou menm, m pa dwe wè w vin la ankò. Bon papa, e grangou m grangou wi ki fè m vin konsa. Grangou, grangou epi e lè w vini. Men papa, e pa ou menm a manmi m genyen sèlman? M dakò grangou, m pral ba w manje pou w manje. M pa dwe wè w met sou l ankò. M di w m grangou e baton w pral ban mwen papa. Ou poko wè, ou di m ou grangou e baton m pral ba ou. Pa janm met sou l ankò tande. Bon manman, depi maten m pa pran anyen. Pitit fi m cheri, e pa fòt manmi. E paske m pa jwenn anyen pou m ba ou. Epi, al gade kote w wè papa w non, pou w wè kisa l ap ba ou. Bon manmi, w ap di m al kot papa m. Bon depi m al kote l, li pa janm vle ban m anyen menm si l genyen. Epi tou l gon fanm lòtbò a, fanm sa depi m annik parèt li ta pouse do m, manmi m pa prale mwen. Pitit fi m ou piti toujou. E mwen pa gen dwa pwoche papa w. Ou gen dwa pou al kote l. Epi pa okipe fi an. E pa e kay papa w ale. Ou pa al lakay dam nan. Ebyen ok manman. Kòm ou di m ale m prale men si e pat grangou an m pa ta prale non manman. Dakò pitit fi m. Fè manman konfyans. Ou mèt ale. Papa m ki fè m sa, m pa kwè e papa m, genlè l pa papa m. Papa m ki t ap gen kè pou l fè sa, genlè yon fo papa. Genlè manman m gen yon lòt bagay l ap kache m, paske m pa kwè papa m t ap gen kè pou l fè m sa. Fò m mande manman m sa l te fè papa m wi ki fè papa m ap maltrete m jounen jodi a. Ey ginen m yo, m gen kèk tan m pa travay wi, al chache moun mennen ban mwen paske m bezwen lajan nan djab la. Al chache mennen ban mwen. Chache yon chas ka manbo 100 pitye la paske yo di m fè bon travay li gen bon kè. Bon sa manbo 100 kè sou madanm. Manman m vin chache yon bagay nan kay la la. Pitit fi m. Epi m pa resevwa moun lakay mwen konsa. Mwen m pa t konnen non manman se yon bagay m vin chache lakay ou la. Ay demwazèl, ou vin dèyè yon kichòy. Se vin pou pa vin la pou pa jwenn li, epi ou vin la tout bagay ou ap rezoud. Wi manman. E demwazèl, m pap ka rele lwa pou ou jodi a paske lwa ou pa fòme ou pou vin kot lwa. Wi manman. M pap ka travay pou ou jodi a. Wi manman. Ou prale w ap vini yon lòt lè. Wi ok manman. Oh, gad yon lòbèy. Sa lòbèy sa anvi fè la? Sa w te panse? Ou ka di m sa w te panse? Gad yon koze. Kòm ou pa wè kisa w te ka di, mwen se Madanm Dialy. Madanm Dialy? Qui était Madame Dialy? Moun ou konnen ou konnen an. Ou vle m pale ansanm avè w? Okontrè, e ou menm ki pou ban m esplikasyon de sa w sot fè a? Si se moun sa m panse a, si se ou menm ki Madam Dialy a, men tout lasent jounen ou pa t ap janm oze voye tifi w la vin griji devan pòt lakay la. Madam Dialy ou di wi? Lakay ou madanm. Ki pitit ki al graje devan pòt lakay ou? Pitit pa w la wi. Ou genlè pa wè kiyès ki devan w la? Pran pou ou. Ou vle konn kiyès mwen ye? Ebyen cheri m se madam Richard. Èske w konprann? Madam Richard. Oh. Trè joli. E. Kontinye. Quelle beauté. Trè nice. Alò? Antouka, pitit mwen an pa janm al devan pòt ou, dayè kay papa l. Kay papa l? Wi. Kay papa l ou di wi. Ou tande wi, kisa w t ap di ankò? Kote w pa gen pou kite? Talè, pa fanm ou ye. Ou vle nèg la? Ah bon, ma chère, w ap pale m de nèg? Mwen, mwen kite l m pa soti paske manman m te toujou ap rann mwen bay moun rès bagay ke m pa bezwen ankò. E sa k fè m te ba ou l. Bon w kite l ou pa kite ti vèmin ou an lakay ou. E tout dwa l, li a kay papa l, e pa mwen k voye l. Ah bon? Ka papa l voye l? E sa w ansenye l? Kòm de se yon madanm ke w ye. E sa w ba li? Anplis tou, ou di kay papa l. Papa l ki te fè kay la? Papa l gen kay? Konbyen fwa w tande gason gen kay? Esplike m. Humm. Men, Ma chère, fanm ayisyèn sa yo, nou sanwont. Ou oze w di gason pa gen kay, e pa li ki te fè kay lan ba ou? Antouka, m eseye konprann ou, paske kanmenm m mete w nan lari an se yon ti bagay parèy ou, m mete w nan kay, fò w kapab di sa. Bon jan w te moute talè a kounya, padon w ap mande m la? Padon? Kot sa l ye la m pral vin mande padon an? Oh, talè a m te moute, m te wè w te moute vwa w, kounya m desann, sa k pase? Paske m pa menm moun ansanm avè w. Sa? Ou tande sa m di an? Hum! Kòm Dodo te di konsa, oh wi, li ranmase m ansanm avèk ti fi lèd mwen an, li mete m nan kay. Alò, e fanm ki nonm, ok? Fanm ki nonm. Si m pa t fanm jounen jodi a, l pa t ap janm retire m kote m te ye a pou l vin mete m nan kay. E ou menm? Sa k fè l te kite w? Fanm, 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 wi, fanm, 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 fanm. Antouka, ma chère, e Richard pa wè nan zye l. Kot sa l al ranmase an la mezanmi? Bon, anplis tou, bezwen bezwen Richard. Konbyen fwa pou m di w sa? Manman m te aprann mwen viv. Li te aprann mwen bay moun rès bagay ke m pa bezwen ankò. Enben, sa k pase menm? Ou gen pwoblèm pou Richard ki ansanm avè m nan? E ou menm ki gen pwoblèm. Poukisa pou m ta gen pwoblèm nan? Bon nèg mwen renmen, mwen renmen nèg mwen pou m ta gen pwoblèm? Nèg renmen w? Poukisa pou m ta gen pwoblèm nan? Sa w pa di e mare w mare l? Ou vegle zye l. Ou pa konn sa.